Salut tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mwen menm, mwen anfòm gras Bondye. Byenveni sou chanèl Christy Farah pou yon lòt videyo. Videyo nou gen jodi a, nou pral fè yon ti kal pale ansanm avèk mwen sou zafè règ. Nou tout konn sa sa vle di deja. A chak grenn fi, kèlkeswa gason, nou konn sa sa vle di règ. Pero avan m kòmanse ak videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te abòne ak chanèl la, chak grenn moun ki te lage yon kòmantè, chak grenn moun ki te pataje e ki te like. Mèsi guys, ou p ap regrèt sa. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, fè sa koulye a pou ka fè pati nan fanmi sa epi pou ka konnen plis. Sinifikasyon règ la. Premye bagay. Si nou wè m ap gade anba, m ekri l nan yon ti papye pou m pa bliye. Sinifikasyon règ la. Sa règ la vle di. Nou p ap antre nan anpil, anpil, anpil detay. Mwen menm m ap di règ la, imedyatman ou fòme, ou antre nan yon lòt etap. M mèt di sa konsa tou kou. M ap ba l sinifikasyon sa tou kou. Kite yon etap, antre nan yon lòt etap. Paske anpil nan nou, depi nou fòme, nou kite yon etap, nou antre nan yon lòt etap. Men, pa vle di lè ou fin fòme, sa vle di ou demwazèl pou sa. M ap pale ak timoun yo koulye a. Lè ou fòme, ou pa demwazèl pou sa, paske ou gen dwa fòme, ou pa konn sa sa vle di règ la. Pou konnen sa sa vle di règ la, swa pou mande ak paran w oubyen ou mande avèk yon moun ki pwòch ou. Oubyen, paran yo yo menm, yo dwe chita pou eksplike timoun nan depi nan laj avan règ la vini, pou eksplike timoun nan, trè byento li gen pou l fòme, men sa sa vle di. Ou dwe eksplike timoun nan kisa sa vle di règ la. Lè w pa eksplike l, epi li nik wè l, li ka koze anpil, anpil pwoblèm. Lè w mete timoun nan chita ou eksplike l, men kòman règ la ye, men kòman règ la ye. E men kòman l ap vini. Paske lè règ la ap vini, premye fwa l vini an, li gen dwa vini, li fè 5 jou oubyen li gen dwa fè 7 jou. Aprè sa, li prale. Pou yon timoun ki fèk ap fòme. Aprè sa, li prale. Men lè l ale, li ka fè 2 mwa, li pa vini. Li ka fè 2 mwa, li pa vini. Paske lè règ la vini pou premye fwa a, ou gen dwa wè li vide nan yon moman, aprè sa l ale, li gen dwa fè 2 ou 3 mwa, li pa tounen touswit. Men fò w eksplike timoun nan tout sa yo pou l ka gentan konnen yo. Aprè sa, gen yon moun ki te mande m, èske yon timoun 12, 13 an ka fòme? Daprè mwen menm, m ap di, wi, yon timoun 12 an, 13 an ka fòme, men li gen 2 pati ladan l. Premye pati a, yon timoun k ap viv avèk manman l, yon timoun ki pa redi. An nou pran nan sans sa. Pa gen moun ki pa redi non, men gen yon redi, ou redi twòp pou laj ou. Lè timoun nan ap viv ansanm avèk manman l, li plis pwoteje take lè l ap viv ansanm avèk yon moun deyò. Timoun sa li menm, depi se a manman l ap viv, li gen dwa, non sèlman l ap byen devlope, epi li gen dwa pa gen yon pakèt doulè. Sa ka rive li gen doulè, paske gen doulè nan règ ki natirèl. Konsa tou, gen doulè se paske timoun nan fè twòp travay ki twòp pou laj li, sa vin fè li gen anpil doulè nan règ. An nou pran yon timoun ki rete ak yon moun. Si moun nan li menm, l ap viv Gonayiv oubyen Pòtoprens, ou a kèl kote li pa viv ansanm avèk paran l. Non sèlman nan laj sa a, nan laj sa a timoun nan pa konnen kisa règ la vle di, men moun nan li rete ansanm avèk li a p ap di l kisa l vle di. Paske l ap difisil pou moun nan mete timoun nan chita pou l eksplike l yon seri de bagay. Se sa k fè travay sa a se paran pitit ki fè l. Moun nan li menm ou rete ansanm avèk li, li jis pran w pou ba l sèvis. Li pa pran w pou l ba w yon seri de bagay. Ou menm si w vle, si w vle konn yon seri de bagay, w ap mete bon sans ou sou ou pou konnen l. Men li menm li p ap mete w chita pou l eksplike w, pou l di w, lè w pral fòme, men kisa, men kisa, men kisa. Travay sa a, m kwè se paran ki fè l. Men lè timoun nan li menm l ap viv avèk yon moun deyò, li toujou gen tandans pou l fè plis travay ke laj li. Paske si timoun nan nan 12, 13 an, gen travay li ka fè, gen travay li pa ka fè. An nou pran yon dra. Ou pa ka bay timoun nan lave yon gwo dra ki twòp pou laj li, li menm, non sèlman ponyèt li. pa ka pran l, epi li pa ka leve l. Men si l al fòse leve l, si w ba l lave l, fòk li lave l. Fòk li lave l epi fòk li tann li. Deja timoun nan li menm li gentan deranje, paske touswit depi timoun nan fin leve tout bagay ki lou oubyen yon bagay ki twò lou pou laj li, l ap santi gen yon kote nan kò l ki kranke. L ap santi yon kote nan kò l ki fratire. Men lè l santi kote nan kò l la ki fraktire a touswit, depi timoun nan li menm li gen dwa wè san vide sou li touswit. Touswit. Konsa tou, li gen dwa pa vide sou li. Sa pral depan. Gen timoun tou, pandan ke yo leve bagay lou a, epi lè w wè règ la vini, li tou ba yo doulè. Kèlkeswa se pou premye fwa, l ap tou ba l doulè. Epi lè l vini, l ap vide plis. Si règ la, pa egzanp, li fèk vini nan yon timoun ki devlope oubyen ki grandi kay paran l, li fè 7 jou. Yon timoun ki t ap leve yon pakèt bagay lou kay yon moun, l ap fè plis jou. Li gen dwa fè 15 jou, 22 jou ap vide sou timoun nan paske senti l ouvri. E l ap ba l doulè tou paske a chak fwa li wè règ la, l ap ba l yon doulè. Men si moun nan li menm, li grandi nan yon fanmi k ap pwoteje l, sa ka rive l gen doulè, men doulè a li p ap twò, twò egzajere. Paske gen anpil moun konnen depi yo fòme, yo gen doulè. Men gen tou, se ou pa bezwen ret a moun pou gen doulè. Ou gen dwa gen doulè menm si ou kay paran w. Men doulè w ap genyen ansanm avèk doulè yon moun ki rete kay yon moun, li p ap menm jan. Ok, m panse nou konprann li. Aprè sa, gen yon moun ki te mande m, èske lè l gen règ li, dat pou dat, èske li bon? Non, ou pa dwe gen règ la dat pou dat. Si w gen règ la dat pou dat, ou mèt chèche wè doktè. Paske si w te gen règ la, jodi a ki premye jen, ou gen jodi a, ou pa dwe wè l premye jiyè. Ou dwe wè l avan premye jiyè. Ou gen dwa wè l 28 mwa sa a oubyen 29. Konsa tou ou ka wè l pi devan. Men gen moun ki konn wè l 2 fwa pa mwa. Tankou ou gen dwa wè l jodi a ki se premye jen, ou wè l, epi anvan 15 jen, ou wè l ankò la, ou gen yon lòt pwoblèm. Menm senti ouvri a ka fè sa tou. Menm senti ouvri a ka fè sa tou. Lè ou wè règ la 2 fwa pa mwa, ou dwe konsilte doktè. Kèlkeswa ou te wè l mwa sa a, ou pa sipoze wè l touswit ankò. Ou gen dwa wè l apre 27 ou 28 jou. Swa nan fen mwa a oubyen kòmansman jiyè. Ou gen dwa pou wè l. Sa pral depan, paske gen moun li pa vini menm jan lakay yo. Men si w wè règ la jodi a ki se premye jen, epi w al wè l premye jiyè, ou gen yon pwoblèm. Ou gen yon pwoblèm paske ou pa dwe wè l dat pou dat. Ou gen dwa wè l avan oubyen aprè. Ou gen dwa wè l. Men ou pa sipoze wè l dat pou dat. Aprè sa, gen yon lòt moun ki te mande, èske lè l gen règ li, li gen doulè? Èske li ka bwè konprime? Èske li ka pran medikaman? Non, ou pa dwe pran medikaman, sitou konprime. Konprime se pa yon bagay ki twò bon lè ou gen règ ou epi pou w ap bwè konprime. Paske lè w bwè konprime nan règ, li vin fè règ la pa vide, l ap fè l fè boul anba ti vant ou. Lè l vin fè boul anba ti vant ou, l ap vin ba w gwo doulè, mete sou doulè ou te genyen an. Paske si w te gen doulè, pa egzanp, si w te gen doulè, pa egzanp, senti fè mal. Epi ou vle kalme senti fè mal la, ou bwè yon medikaman oubyen ou bwè yon konprime, se vre, senti fè mal la, l ap kanpe. Men, san an li menm li p ap vide. E lè l pa vide, l ap vin gonfle anba ti vant ou, oubyen l ap vide ti bout pa ti bout. Li pa bon pou ou. Paske lè san an pa vide, li ka koz enfeksyon anba ti vant ou. M panse anpil nan nou konprann sa m vle di a. Pran anpil, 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 anpil prekosyon ansanm avèk tout sa n ap manje, tout sa n ap bwè. Paske gen règ tou ki blanch, blanch, blanch. Ki blanch, gen règ tou ki nòmal. Gen moun ki konn wè règ li, pa egzanp, ou wè li vini klè, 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 klè. Lè l vini konsa, sa pa vle di ou anemi pou sa. Si ou anemi, fò se doktè ki pou di ou anemi epi pou pran medikaman pou bwè. M panse n ap konprann mwen. M panse nou tout Nou konprann mwen. Pa prese bwè medikaman paske ou gen doulè nan règ ou. E si ou gen doulè nan règ ou, chèche wè doktè oubyen si ou santi ou anemi, chèche wè doktè. Konsa w ap gen plis enfòmasyon sou zafè règ. Se la m ap kanpe ak videyo a. M panse nou tout konprann mwen. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Lage yon kòmantè pou mwen. Renmen videyo a si w te renmen l. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!